Twa pawòl aswè a. Sa w pase pa ka anpeche w rive. Ou p ap mouri jan w ye a. Sa m te di w avan? M te di w yon lòt pawòl avan. Ou pa sonje m te di w yon lòt pawòl avan? M te di sa w pase pa ka anpeche w rive. M te di w sa. Lè n ap chante Jamè vyeyi a, m te fè w santi Bondye sa n ap sèvi a, li pa gen diskriminasyon lakay li. E sa l ap fè a, l ap fè l pou nenpòt moun. Gen moun ki panse se sèl li menm ki prepare pou pale dè mikwo. Nan pwogram mondyal ka met nenpòt moun dè mikwo a. Men avèk la sèl diferans, nèg ki etidye, ki prepare a, li konn kijan pou l pale. W ap gentan wè sa. Tout moun Bondye fè favè, w ap gentan wè sa. Nèg ki prepare, gen nèg ki kanpe do mikwo, se etid li k mennen l. Se nòmal pou l ranje bouch li. Se nòmal pou l konn a ki distans pou l pale. Paske l etidye. Men nèg Bondye fè favè a, tèt li pati li menm. Li pa konn a ki distans. Gade, li tèlman ret pre mikwo a, ondirè l anvi vale mikwo a. Paske li menm, se pa etid ki fè sa pou li, se Bondye ki fè l gras. Paske nan pwogram Bondye a, li pa mande sètifika de bòn vi. Nan pwogram Bondye a, li pa mande curriculum vitae. Sèlman l di, Venez à moi, vous tous. Ou te lekòl, venez à moi, vous tous. Ou pa t lekòl ditou, venez à moi, vous tous. W ap dòmi atè, venez à moi, vous tous. Ou dòmi sou kabann eskalye, venez à moi, vous tous. Ou dòmi sou galri, venez à moi, vous tous. Ou dòmi nan vye machin remize, venez à moi, vous tous. Ou dòmi sou pewon legliz, venez à moi, vous tous. Ou dòmi nan kwizin, venez à moi, vous tous. Toutes les institutions de la terre, yo gon egzijans yo fè. Yo mande w papye, yo mande w foto, yo mande w sètifika de bòn vi, yo mande w eksperyans. Gen moun la Bondye pa ta ka mande l foto, paske se lopital li pran l. Malad pa gen vizaj. Malad gon vizaj blèm. Malad gon vizaj abati. Malad gon tou je fon. Gen moun si Bondye ta mande l foto, li pa t ap vini, paske l pa ka kanpe devan yon fotograf, paske mèt la te pran l eskèlèt. Gen moun wè k chita nan pami moun, se antèman ki ranvwaye ki fè w wè l chita la. Gen moun wè k chita nan pami moun, se sèkèy la kraze ki fè w wè l chita la. Gen moun wè k chita nan pami moun, se kòbya k tounen, se anbilans lan k retounen ki fè li menm li ka chita nan pami moun. Alò nou jete yon bouquet de reconnaissance à ce Dieu charitable, ce Dieu merveilleux, ce Dieu qui ne conteste pas sans cesse, ce Dieu qui ne garde pas sa colère à toujours, ce Dieu qui se souvient de nous quand nous étions humiliés, ce Dieu qui ne dédaigne pas un cœur brisé et contrit. Lè n ap gade, pandan Àn fin depoze ofrann nan nan tanp la, Àn fin fè Samyèl, Àn konnen li te benefisye lefètke Samyèl pase nan zantray li, men nan priyè l, li te di Bondye yon pawòl. Àn fè tout efò l pou l kenbe pawòl sa l te di a. Li te di Letènèl si l fè l kado yon pitit gason, l ap prete l li. E jodi a, m konnen gen anpil nan nou k chita, swa nan lakay nou, kote nou ka chita, gen anpil nan nou ki dwe Bondye. Se pa konsa kondisyon an te fèt. Ou sonje lè w t ap soufri a, ou te fè yon rekèt priyè. E rekèt priyè sa a rive dwat nan zòrèy Bondye. E jodi a, depi lòm nan enpas, li pa gen priyè l pa fè. Men lè l soulaje, sanble l manje manje bliye. Lè lòm an difikilte, li pa gen ve l pa fè. Men pa bliye Bondye sa a, li gen devan l yon livre de souvenir. Li konn sa chak moun di e l anrejistre yo. Anpil nan nou, lè nou nan difikilte, lè nou soti devan medsen an, rezilta pa satisfezan, nou fè yon priyè, nou fè ve, nou di Bondye anpil pawòl. Pa bliye Bondye anrejistre pawòl sa yo. Àn nan detrès li, nan dlo nan je l, li te di Bondye yon pawòl. Li di, Letènèl, si w fè m kado yon pitit gason, m ap prete w li. E lè Àn gade, nan matènite, li akouche, li mande ti bebe a sa l ye. Yo di l yon ti gason. Nan kè Àn, Àn di, M te di Bondye yon pawòl, li pa pou mwen. Èlkana pral adore a Silo, men li wè Àn pa fè okenn dilijans pou l al tou. Èlkana di Àn, Apa w pa fè okenn dilijans, ou pa pral adore ane sa a? Àn di, M pa pral adore ane sa a, m prale lè ti gason an sevre pou m pote l ba Bondye. E lè ti gason an sevre, efektivman, Àn koud ti wòb li pou li. Àn rive devan sakrifikatè a, li di l, Men poukisa m t ap priye Bondye a. Li ban m yon pitit, m te di l si l fè m kado yon pitit gason, m ap prete l li. Efektivman, li ban m yon pitit gason, m pote l prete Bondye. E m ta renmen w etidye nan konjonkti Àn pot pitit sa prete Bondye a. Letènèl te gen yon rarte dòm. Letènèl te gen yon mankman. Letènèl te gen yon privasyon. Ou an dotre tèm, Letènèl te gen yon razè. Paske lè nou li nan 1 Samyèl chapit 3, li di la vision était rare et la parole n'était pas fréquente. Letènèl pa t jwenn moun pou l pale, paske la maison d'Éli t anba kontravansyon. Ofrann Àn te pot ale a, li tèlman agreyab a Letènèl, Letènèl pa t ka kite ofrann nan rive nan matirite l, li te rele l nan anfantiyaj li. Au point que la Bible déclare, Letènèl parèt nan tanp la pandan lanui, li rele Samyèl twa fwa. Samuel n'avait pas l'habitude de parler avec Dieu. Samuel ne comprenait pas si c'est Dieu qui l'appelait. À trois reprises, la voix de l'Éternel rele Samuel. Samuel a couru vers Éli. Il dit, mon père, tu m'as appelé? Il dit, non, mon fils, je ne t'ai point appelé, retourne te coucher. Et pour la troisième fois, texte la dit, Éli comprit que c'est Dieu qui appela l'enfant. Il dit, Samuel, pitit mwen, al kouche. E si jamè ou ta tande vwa rele w ankò, di, Parle, Seigneur, car ton serviteur écoute. Eli anba sanksyon nan men Letènèl, paske Eli neglije totalman l'éducation spirituelle de ses enfants. Men Eli reste et demeure un homme de Dieu. Poukisa m di sa? Eli respekte tranzisyon an, menm si l pa an favè l. M konnen gen nèg ki t ap met Samyèl deyò nan tanp la. Gen nèg lè l ta wè tranzisyon sa ap fèt pa yon etranje k pa pot siyati l, li t ap fè manman ti nèg la vin chache l. Men Eli reste et demeure un homme de Dieu, un homme remarquable. Lè Eli avait l'habitude de converser avec Dieu pendant la nuit, et Eli sispèk vwa sa ki ap pèsiste, k ap pede rele ti nèg la, il se peut bien c'est la voix de Dieu. Eli di, Sam al kouche, si w tande vwa a rele w ankò, w a di l, pale, Senyè, sèvitè w ap koute. Eli e Samyèl, de senbòl de legliz. Samuel, symbole de la jeunesse. Élie, symbole des anciens, des vieillards ou des responsables, si vous voulez. Ebyen, gon peryòd, gon kwaze de chemen k rive nan tanp la la, kote ke Letènèl ap enpoze yon tranzisyon. E tranzisyon sa a ke Letènèl ap enpoze a, li enpoze l avèk britalite. Se sa k fè li di, Bondye fè pa nou san n pa t merite sa. Letènèl dezòganize lòd dè choz. Paske Samyèl, li pa pitit sakrifikatè. Samyèl pa sot nan ligne sakrifikati. Men n'empêche que Dieu l'a appelé. E jodi a nou menm kisa nou wè? Kisa nou kapab di? Eli, Eli, Eli pran anpil sajès pou l salye tranzisyon an. E les dirigeants d'aujourd'hui, yo pa dakò tranzisyon sa a, e l oblije fèt kanmenm, e l ap fèt nan britalite. Paske metòd ansyèn sa a ke n te sèvi pou n dirije pèp Bondye a, Syèl la deklare l kadik. Poukisa l di l kadik? Paske dyòb Bondye se pran dèzòm de ryen vin mete l sou twòn nan, kòm se di dan le Sòm 113, De la poussière il retire le pauvre, du fumier il relève l'indigent pour le faire asseoir avec les grands, avec les grands de son peuple. Sa vle di e pa yon kesyon de siyati. Se yon kesyon de la faveur de Dieu. Si la tranzisyon ke syèl la vle fè a, li ta fè l an fonksyon de yon siyati, vye mwen pa t gen dwa dèmi ankò. Paske m pa t leve jwenn manman m pral legliz. Manman m vin pral legliz annapre, men l te konn danse lwa, l te konn bay lwa manje, l te konn retire nesans li anba pye bay Awon. Sa vle di levanjil la, li pa yon eritaj, se yon favè. Papa m te leve jwenn li ap bay krab manje nan pwi. Sa vle di si syèl la te teni kont de eritaj oubyen yon sitiyasyon ereditè, vye mwen menm pa t ka, pa t dwe gon bib ouvri devan. M te dwe gon je kat nan pòch mwen pou m ap mache jwe jwèt sou tab jwèt. M te dwe ap jwe domino pou lajan, m te dwe yon badjigan, m te dwe ap sekwe yon tchatcha, m te dwe ap dòmi nan simityè, m te dwe ap ranmase rès balèn nan simityè. Men kòm Bondye pa teni kont de nivo de kilti, li pa teni kont de ras. Sa fè lè n ap etidye la mission de l'évangile, li pa teni kont de ras. Lè n ap etidye le symbole de la croix, yon kwa ki plante devan chak legliz e ki reyini ces deux poteaux, le poteau horizontal et le poteau vertical. Dans le poteau horizontal, nou jwenn se rassemblement des hommes de toute race. Legliz Misyoni se yon rasanbleman legliz ye. Legliz pa yon rasanbleman pou kanpe dèyè do yon moun, men rasanbleman e pou prepare le peuple à rencontrer leur Dieu. Paske pèp la te pèdi relasyon avèk Dye dans le jardin d'Eden, le syèl vin enpoze legliz pou yon twonpèt retantisant oubyen yon kòn lanbi pou rasanble lèzòm, pou rapwoche de Dye. Pa rapwoche pou regle les affaires de la terre, les affaires domestiques, les affaires de tous les jours, men rasanble lòm pou l prepare pou l tann Bondye l. Anpil moun, anpil òm savan, òm konesans, òm prepare, yo panse rasanbleman sa a ka fèt pou aklame yon moun. Men non, rasanbleman sa a, sitou legliz, rasanbleman legliz la, se pou prepare le retour de Jésus-Christ. Et les martyrs de la foi chrétienne chantaient des cantiques appropriés, yo di nou va nombreux comme le sable de la mer pour aller à la rencontre du Seigneur dans les airs. Nous les chrétiens, nous n'avons pas d'autre espérance. Apôtre Paul déclare dans 1 Corinthiens 15, verset 19, il dit, si c'est dans cette vie seulement nous espérons en Christ, nous sommes les plus malheureux de tous les hommes. Cela veut dire, rasanbleman sa a ke syèl la ap fè a, se pou nou prepare pou nou rankontre le Seyè ki pral parèt. E n ap gade boulvès ki gen sou latè, a tout nivo, yo pa gen lòt siy yo anonse. Se les signes des temps et le retour de Jésus-Christ. Pa gen lòt bagay. Dans l'évangile selon saint Matthieu, chapitre 24, ou plus précisément au verset 5, li di, Vous entendez parler de guerre, des bruits de guerre. Gardez-vous d'être troublés, car il faut que ces choses arrivent, mais ce ne sera pas encore la fin. Une nation s'élève contre une nation. Il y aura en divers lieux des famines et des tremblements de terre. Tout cela ne sera que le commencement de la douleur. On vous livrera au tourment. Vous serez haïs de toutes les nations à cause de mon nom. En raison de l'iniquité qui sera accrue, la charité du plus grand nombre se refroidira. Mais celui qui persévérera jusqu'à la fin sera sauvé. Et que cette bonne nouvelle du royaume sera prêchée dans le monde entier pour servir de témoignage à toutes les nations. Alors viendra la fin. Se misyon levanjil la sa. Levanjil pa gen lòt misyon, pa gen lòt wòl pou l jwe. Sa fè Leseyè, li pran chans avèk anpil savan, sa pa mache. Paske savan yo trè egzijan. Pandan n ap preche levanjil dan Lèzetazini, nou jwenn gen de predikatè pou envite l, se pa ti kay depans pou fè. Se pa ti kay demach pou fè pou envite predikatè sa, paske predikatè sa trè lou. Epoutan, levanjil la tèlman valide, Kris pa mande pri pou levanjil la. Lè l pran pa, li rele dèzòm konesan, dèzòm kapab. Nèg yo tèlman trafike levanjil la selon kapasite yo, kounye a Bondye rele dèzòm de ryen. E se la enpòtans de se tèm. Bondye fè pa nou san n pa t merite. Jouk nou menm tou ka pran lapawòl. Yè m t ap kòmante sa avèk yon sèvitè, m di si frè Jean Claude avèk gwoup li ka wè sa, yo reyisi nan vi yo. E mwen menm reyisit sa, m ede yo pote l, m ede yo wè l tou. Paske gen plizyè fwa nou konn rankontre andeyò. M sonje n te rankontre Lyankou, kote n te pase yon nwit ansanm la. N ap adore epi n ap medite, n ap kòmante. M sonje yon maten pandan Lespri de Dye reveye gwoup la depi katrè di maten, y ap chante, y ap adore. Se te dans la nuit du samedi au dimanche. Epi lè yo pral rive nan 8 è, 9 è, epi yo gentan dispoze pou antre legliz. Yo pa benyen. Levanjil sa e pa tout moun k ap dakò l. Nèg prepare, nèg liv, nèg pwogram, nèg planifikasyon, nèg premye pwen, dezyèm pwen, twazyèm pwen. Levanjil degringo sa yo p ap dakò l. Men levanjil degringo sa, se li menm ki ideyal, paske Kris a laissé le ciel pou desann jiska nou. Si Kris ta vle afèmi l nan liks li, nan liks selès li, li pa t dwe vin fèt nan Pak non. Si Kris ta vle afèmi e liks anjelik li, kote nan Apokalips chapit 5, lè Jezi fin pran anyo imole a, fin pran liv la, sezi liv la, epi dè zan dè miryad et de myriades, des milliers et des milliers déclarent à l'agneau qui est sur le trône soit la louange, la gloire, l'honneur, la sagesse au siècle des siècles. E si Jezi ta vle afèmi l anndan louwanj sa yo, li pa ta ka al pran moun ki pa reprezantab. Li pa ka al pran moun ki pa ka di Jezi pou l ranje bouch li, paske l te lekòl pou l di Jezi. L ap di Jezi. Men, Kris tande l. Paske Kris gen yon abitid, se pa sa w ap di a l ap suiv, men l ap suiv sa w vle di a. Kèkfwa, nan ranje bouch, ou vin pa ka di sa w vle di a. Ou gen twòp règ. Ou vin gen twòp analiz. Ou oblije sa w ta vle di a, ou oblije ekri l sou papye, ou revize l, ou pot ba moun korije l pou ou, pou w wè si w ka di yon bagay. Ou wè lè n ap fè yon sèvis tèt anba, nou fè l, nou chante fou. Men depi nou rive nan nivo radyo, parce que nous sommes sur les ondes, hein, il faut arranger notre voix pour pouvoir capter les gens. Èske nou konprann byen? Men Jezi, li lage levanjil la nan men kikonk. E nou santi vrèman, kòm nou nan istwa Àn nan, lè Àn mennen Samyèl ale, Letènèl tèlman gon razè, afè Letènèl tèlman pa bon, li pa jwenn moun pou pale pou li, li sezi ofrann Àn pote a, e pou l mete l kanpe, pou l fè l pale, kòm nou te di w talè a. Bondye pa respekte règ. Il est le souverain de l'univers. Li pa respekte prensip, li pa respekte règ gramatikal. Paske l se Bondye. E lefètke l se Bondye, sa l fè, l fè l nèt. Gen de jès Bondye fè nan lavi w, se pa de moun ki fache, men erezman se yon gwo lestomak ki fè l. Sa fè ou menm, mèt la pa twò kontan avè w. Lè w te malad, ou t ap soufri, ou te fè yon priyè avè l, epi l mete w kanpe sou pye w, sa w ap fè? Gade, lè w fin fè operasyon an, ou enfekte. Ou enfekte, sa vle di enfeksyon sa a, li ta ka kondwi w a lamò. Malgre antibyotik, enfeksyon an pèsiste. Men Dye dans sa grâce infinie, li entèveni. Menm doktè a, li rann kont se pa li k fè sa. Men lè w kanpe, sa w ap fè? Gen moun k anndan yon legliz, li kanpe kòm pouryanis, kòm gwo pous. Alò ke w te gen yon bagay ou ta ka fè, menm bale, se pou w te bale legliz la, paske Bondye envesti nan ou. M konn al preche nan yon kwazad. Lè m fin preche, m pa sèlman òm mikwo non. M konn ede nèg mesye ranje fil tou wi, paske m santi m manke travay pou Bondye. E lè m ap gade lèzòm de ma jenerasyon, nèg ki leve ansanm avè m, sa lavi a fè yo, m santi m dwe Bondye mwen menm. Lèzòm ke n konn al lekòl ansanm, k ap woule kabwa, k ap mande charite, ki distrè, epi mwen menm m twouve kanpe nan figi moun ap pran lapawòl, m dwe Bondye. E m santi m asosye vwa m avèk otè sa ki di, Konbyen mwen dwe l'amour sans fin. Li menm lè m ta chante 10 000 ane, m p ap fin di konbyen m dwe. E men Àn, li te pot Samyèl ale. M ta renmen w etidye avè m aswè a les deux attitudes de Anne. Premye atitid la, se lè l pral mennen Samyèl ale. Dezyèm atitid la, se lè l ap tounen lakay li san anyen. A! Sa frape kè Bondye wi. Àn san regrè li pote Samyèl ale. Lesenyè ap gade ale Àn san pitit la. Depi nan vant l abitye avè l. Vwa pou nouris l ap alete l, l ap pale avè l, l ap ba l ti non gate, se manman l ye. Men an rezon dan ve li te fè ak Bondye, li pote ti nèg la ale. Èske gen moun la aswè a ki te fè yon ve a Bondye? Nan priyè w, Ou gon bagay ou te di Bondye. Se ou k bliye, men Bondye pa bliye. Nan move moman difisil ou, ou te di Bondye yon pawòl ak dlo nan je. Ou sonje lè w t ap kriye a? Ou sonje lè w te leve nan nwit la, tout moun t ap dòmi, se je w sèlman ki te klè a? Sa w te di a, Bondye te tande l. E Bondye kouvri l de fidelite l. Ou menm, kisa w fè? Kounye a ou rive nan nivo, se lè sa pou tout moun konnen w, se lè sa pou tout zanmi ap cheri w, se lè sa tout jounen w marenn maryaj. Men w bliye kot Bondye te pran w. Nan legliz kote w mache a, ou pa itil anyen. Ou sèlman vin dimanch maten. Ou regle tout afè w pandan tout semèn ou, ou pa vo Bondye anyen. Sa w ap fè ak sa? Si Bondye ta vle rele w, si Bondye ta vle fè pri, si Bondye ta vle rale kanè de nòt li, kèkfwa ou nan yon koral w ap chante, se ou k toujou vin anreta. Se ou k toujou mayestwo a ap bay sanksyon, paske w toujou ap vin tòg okipasyon. E m santi lè w ap regle afè w ak Bondye, li nesesè pou w kite nenpòt bagay. Lè w ap regle afè w ak Bondye nan nivo de restitisyon, ou mèt pèdi nenpòt egzamen. Paske nan legliz ou, pandan yo mete se ou pou dirije aswè a, ou pa dwe ba moun kenbe pou ou. Paske Bondye envesti nan ou, ou se yon dirijan kalifye. E lè se ou k kanpe k ap dirije sèvis la, pèp la beni, ou pa dwe ba lòt moun kenbe paske Bondye peye w pou toujou kanpe pou li. Gen moun Bondye peye l depi nan vant w ap touche. E m ta renmen w konprann sa aswè a, sa w ap fè a w touche pou li deja. Mande manman w l a di w sa. Lè manman w t ap akouche w, nan peryòd akouchman sa a, anpil timoun mouri. Bondye kouvri w de gras li. E jodi a, si w ap fè yon bagay pou Bondye, se pa yon favè w ap fè l. Paske ou manje kòb sa a deja. M jwenn anpil moun nan levanjil la, kòmsi pou yo ba l fè yon bagay, fò yo peye l. Pou yo ba l fè yon bagay, fò pastè a flate l. Pou yo ba l fè yon bagay, fò yo voye yon delegasyon al chache l lakay li. M ap di w yon pawòl. Yon lè, pandan m te Gonayiv, gen yon pastè Marchand Dessalines ki vin chèche m, yon pastè legliz batis de Marchand Dessalines, epi l vin chèche m lakay mwen Gonayiv, li di m, Sèvitè, aswè a, nou deziye w kòm mesaje nan Marchand Dessalines. Depi pastè a fin di m sa, m pèdi tèt mwen wi. M te ranje yon kabann atè a pou m dòmi. M te gen kèk liv m mete bò kote m pou m gade. M te gen yon vantilatè m mete bò kote m. M gentan sanble tout. Paske moun ki voye kote m nan, li konnen m. Moun ki voye pastè a kote m nan, li konn nan ki kwen m kouche. Li konn nivo sante m, li konn sa l met anndan m tou. Antanke semè, li ban m yon semans pou m seme. E depi l vin voye pastè a kote m nan, m gentan distrè, m pèdi tèt mwen. M gentan leve, m met tout liv de kote, epi m gentan aranje m, epi m nan wout. M tèlman dekontwole, m bliye Selestè pou m al pran machin m al machann. M al kanpe Joanis. E lè m gade m wè m pa ka jwenn machin, m pran wout la pye. Gade, m mache, m mache, m mache, m mache, m mache. Paske m fou. Bondye sa a voye kote m, m pa gen dwa ba l delè non. M pa gen dwa ba Bondye randevou non. Se kote l bezwen m nan pou l jwenn mwen wi. Paske men pye m la, depi m la pye m poko janm kase. M dwe Bondye. Si n ta ban m pèmisyon, m t ap deboutone vès la sou mwen, m t ap deboutone chemiz mwen, e mayo a k anba m t ap leve mayo a pou m ba tout moun gade vant mwen. M pa gon mak operasyon nan vant mwen. Sa vle di m dwe Bondye. M gen 51 an daj, m poko janm pran yon sewòm. M dwe Bondye tande. Gade m mache, m mache, m mache, m mache, m mache, m mache. Gade m rive at Granmon. Tèlman m mache. E lè m pral pran at Granmon, gon lapli k ap tonbe. M mouye de chosèt a chemizèt. Sa pa fè m anyen. E lè m rive legliz la, se rad pastè a m mete pou m preche. Paske erezman l te gen menm saz avè m. Se Bondye k voye kote m nan wi. Bondye ki kouvri m nan katye bò lakay mwen. Gon oungan depi l ap bat tanbou, pa ka pa gon lamò nan katye a non. Te gon malveyan k kanpe nan figi manman m, li di li gen kapasite pou l grennen pitit manman m yo tankou grenn mayi. Li te kapab wi. Men Bondye te konnen yon jou m ap vin kanpe dèyè chè a l kouvri m. Bondye prete m lavi. De se fèt m dwe Bondye sa. Gen de kote lè w kanpe, se pa ran pou w al chache non. Se pou w reprezante Bondye valableman. Se pou w reprezante Bondye paske Bondye sa envesti nan ou. Gen moun ki wè w chita la, l pa konnen w. Men ou koute Bondye chè. Ti pwent. pwent chèz sa w chita la. Gen moun ki pa konn sa l vo Bondye. Pou w chita sou ti pwent chèz sa la, Bondye gate yon reyinyon wi. Gon konplisite ki t ap fèt. Si Bondye pa gate reyinyon an jan n gate l la, rezilta reyinyon an nan semèn nan t ap trepase wi. Akoz de ou, Bondye ranvwaye yon vwayaj. Paske si w fè vwayaj sa w t ap mouri wi. Ou koute Bondye chè. E Bondye fè pa w, san w pa t merite sa. Konbyen jèn aswè a k ap vin reponn prezan a lapèl di Seyè paske yo gaspiye enèji a twòp, yo gaspiye sante a, ou pa janm gen anyen k ap fè w mal. Depi w chita yon kote trankil, dòmi gentan pran w, alòke gen moun pou l dòmi fò se yon pilil pou l bwè. Ou gen yon aparèy dijestif ki tèlman rapid, ou mèt manje ta. Ou bwè sòs pwa inè di maten. Ou manje sa w vle, ou dijere menm wòch. Sa w ap fè ak sa? Le Seyè bezwen dèzòm disponib aswè a. Ou pa ka rive kote nou ye a pou ta fè nou priye avè w, men kote w ye a, met jenou w atè. Fè yon moun ki pi pwòch ou priye avè w, paske Bondye l ap rele. La vwa de Dye ap retanti, l ap chèche dèzòm. Menm jan Àn pa t vle Bondye rele l. Àn pa t vle Bondye rele l nan radyo. Àn pa t vle Bondye rele l nan mikwo. Àn pa t vle Bondye met non l nan liv pou ap site non l. Àn te mennen Samyèl vini, piske l te di Bondye l ap pote l, prete l, li prete Samyèl. Li di Samyèl sera prêté à Letènèl pandan tout la durée de sa vie. Ou menm sa w ap fè aswè a, jèn gason ki kòm kirye, ki kòm spektatè, ki kanpe la, men w pa gen anyen w responsab, ou gen kapasite, ou gen konesans. Si se ou ki te monitè lekòl demen, klas la t ap sove paske w gen kapasite. Ou pa itil anyen. Aswè a, nan kanpay sa a, nan rezilta sa a, nan manifestasyon sa a, ala bèl sa ta bèl si yon jèn gason ta leve men li pou l di, M vin pote ba Bondye sa m dwe li, e m dedikase lavi m ba li pou m mache avè l nèt ale. Ala bèl sa ta bèl aswè a! Ala bèl sa bèl lè yon moun vin jwenn Kris, se pa sou kòbya, se pa anbilans ki vin chèche w, men se sou pye w vini. Ala bèl sa ta bèl! Avan m remèt mikwo a, m mande èske pa gen yon jèn gason ki vle vin avanse aswè a, vin dedye lavi l ba Bondye. Ou menm ki fin fè tout etid ou, ou menm manman w pa t ka fè w fè tout etid nan katye sa a, twòp jèn gason tonbe, men Bondye kouvri w. Yo ba w plim monte, mèt la pa kite l pase. Yo, ou gon liv w ap chèche ou pa wè, mèt la fè pa gen danje. Yo rache pay mitan nan liv ou, ou pa gen anyen. Yo prete w liv pou ta pèdi zye w, Bondye kouvri w. Sa w ap fè ak sa aswè a? M ap envite w vini, ke yon jèn fi, ke yon jèn gason, vini, vin dedye lavi w ba Bondye, paske w dwe Bondye. Pou Letènèl dèzame, Bondye vivan nou an, Bondye pwisan nou an, frape men nou pou li, li menm ki diy de glwa, li merite onè, remèsiman. Frape men w pou li, frape men w pou li, frape men w pou li. Jezi vire bagay yo, pandan ane ap chanje, se legliz nou ye. Nou pa nan plezi lemond, men se lakay Bondye nou ye.